Toupisan Poze m kesyon de biznis pito. Oh wow. Men ou bon nan mate, si w ap fè biznis ou bon nan matematik. Yeah, but m pa nan koupe lage. Non, non, non. M pa nan, padon cheri. M pa nan matematik. Matematik de yon bagay bat men pap men renmen. Toupisan Media, yo l ye. Pale m de biznis cheri. Wow, gade, gade, gade. Oh, oh, ou son boss lady, man. Sa se de biznis? Toupisan Media, yo l ye. Non, m ap pale avè w. Pa nan kesyon mon gars vin fè koupe lage m la, fè granm maten sa la. Ah ouais, a fè menm. M pa de non site non, m pa de non site Kakada. Kote, Kada te live maten an? Kay yè m wè Kada sinon yè. Mwen menm? Manti! Je te le jure sur ma tête. Sa l di konsa? Li di sa l wè a, m pa eksplike a sa l wè a, e sa li antre di lobèy avè w, e sa l di m. E sa l di m anvan. E sa Kada di wi. Je te le jure sur ma tête. Je suis même pas en train de rigoler, c'est sérieux. Ok, ok, ok. Je comprends.